ou jwenn yon lenn ladan l, oubyen ou jwenn yon dra, ou jwenn yon bagay pou kouche. Pa gen sa. Si moun nan fè 3 jou anndan, li fè 3 jou nan siman. Waw! Pa gen sa. Yo, bagay sa li dwòl. Si moun nan fè 3 jou anndan, li fè 3 jou nan siman. But yo pa met anyen anndan. Menm jan prezidan envesti pou l achte bis, pou l fè, mete fè ladan yo pou pran Ayisyen depòte yo. Why li pa fè yon jan, li mete yon kit pou chak moun ki rantre anndan. Chak moun ki rantre, poukisa pa mete yon kit, ok, moun nan ap jwenn yon dra, l ap jwenn yon bwòs a dan, l ap jwenn yon bwòs a dan, l ap jwenn yon ti pat, l ap jwenn yon dra anndan l. Pou omwen pou l lave vizaj li, yon ti bout, omwen li ka lave vizaj li, omwen li ka bwose dan, omwen li ka jwenn bagay li kouche. Pa gen bagay sa, pa gen bagay lave vizaj, bwose dan. Mwen m sonje m t ap monte sot Ayiti, malgre m gen viza mwen tcheke, machin, mwen te nan yon machin prive, moun nan genlè te gen pwoblèm avèk moun sou wout yo, jan yo rele yo a. Yo kanpe l, yo fè l retounen, mwen menm m te nan machin nan avèk 2 lòt moun, yo fè nou retounen, nou dòmi nan espas la. Kote, yo, m al dòmi, yo pa menm resevwa nou, ba nou kote pou n dòmi. M al dòmi yon kote nan yon machin, lè m leve nan demen, sa m wè nan machin sa, m pa ka pale, watè poul, vye bagay sal. Machin nan sal, se la m te dòmi mwen menm avèk lòt 2 mèdam yo te pran. Yo pa ba nou kote pou n pipi, yo pa ba nou kote pou n fè anyen, e kote nou ye a nou pipi nan bagay nou t ap bwè dlo. So yo vrèman, vrèman maltrete moun yo, pa posib ditou, ditou pou n ap viv nan sitiyasyon sa. So, sa m ka di nou, e pa yon kote nou gen si n al lakay nou, nou konnen nou pral pi anpè ke sa. So, pa sòti si n pa bezwen. Lè n sòti, fè sa n ap fè a epi rantre lakay nou. M panse konsa n ap ka fè tout tan nou gen pou n fè san nou pa gen pwoblèm a imigrasyon. Ya, but men se sa m panse tou, paske sitiyasyon an vrèman difisil. Li vrèman, ok, li vrèman trajik. Jan ke lè kòmsi imigrasyon pran moun yo, yo trete yo. Oh. Epi yo pa gen pwoblèm pou y ap filme sa y ap fè a. Kòmsi yo pran plezi pou y ap maltrete nou. Yo pran plezi ladan l, y ap filme l. Yo, y ap filme l. E sa k pwoblèm nan. Antouka, timoun, m panse ke si nou menm nou pa pale, se Leta k ap pale pou nou. Se nou pou pale. Si nou pa fè l, Leta k ap pale pou nou. Se Leta k ap di, men sa k dwe fèt pou nou. Paske vwa nou gen dwa pa ka rive nan zòrèy Leta pou kounya. Men si nou fè l, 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 chak moun pran inisyativ pou yo fè gwoup yo pou y ap fè l, y ap fè l, but Leta ap tande nou kanmenm. Èske se eleksyon an ki enpòtan pou Ayiti kounya oubyen pou fè pitit li yo, pou fè pitit li yo tounen? Mèsi pou kaskèt la, li, m renmen l. Ok, èske se sa ki enpòtan kounya oubyen pou se fè yon fason kòmsi pou peyi an gen sekirite? Men nou pa mande plis. Timoun, nou pa mande plis. Nou pa mande lajan, nou pa mande Leta lajan, nou pa mande yo manje. Nou pa mande yo pou yo ba nou kay pou nou dòmi. Gen anpil bagay nou pa mande Leta. Nou just mande yo sekirite an. Ba nou sekirite an, nou menm n ap fè rès lan. Nou menm n ap travay pou nou gen lajan nan pòch nou. N ap travay pou nou met pitit nou lekòl. N ap travay pou nou peye inivèsite nou an. N ap travay pou nou fè lòt bagay yo. Just ba nou sa k rele sekirite an. Depi yon peyi gen sekirite, tout bagay ap fonksyone ladan l. Anpil bagay ap fonksyone ladan l. Mèsi pou 100 K j'aime nan m deja genyen, but nou wè, m gen 100 K j'aime, mèsi. Mwen menm, mwen ale kite travay mwen Ayiti, jiska mentnan plas travay mwen Ayiti ap tann mwen. M antre nan peyi m, depi m ka rantre, depi lè m dòmi kout bal p ap reveye m, lè m ap mache lonbraj mwen ap fè m pè, tèlman m pè bri pye m ap fè kè m sote. Depi yo met yon ti sekirite omwen si m ap mache, m pile tè a fò m panse se yon moun ki dèyè m nan, m prèske mouri. M ap tounen. M rive jodi, demen m pral travay paske travay mwen la. Se rete m pa ka rete, strès fè m pa ka rete. Bri bal fè m pa ka rete. W ap mache nan lari ou pè. Tout pitit boujwa lekòl, e ti malere yo, timoun k ap pran lekòl nan entènèt, entènèt byen chè Ayiti, an ameriken. Mwen menm fè 3 zan, mwen pase 3 zan Ayiti, m ap peye ane lekòl chak ane pou timoun mwen an. Chak ane m peye ane lekòl la, l pa janm fè 2 mwa lekòl. E yo egzije m peye ane a. Depi avan timoun nan rantre, ou peye tout ane lekòl la. Se nan mizè sa m ap kouri Ayiti. M pa kapab ankò. M ap travay, chak ane m ap bay on lekòl tout lajan l, 20 mil, 30 mil chak ane, epi timoun nan pa janm fè 3 mwa lekòl. Se tout bagay sa yo k ap pouse nou pati, nou pa ka rete. So, ke yo fon jan avè nou, ke yo fon jan pou nou. Yeah, ke yo fon jan. Mèsi pou kepi an. Like, li fè m, li bèl. Travay, li voye timoun nan lekòl, moute tèt machin, riske vi l, pote sak chabon. Epi aprè inivèsite, se yon bal yo bay, se yon sèkèy yo fè, l antere yo fè l al antere timoun. Ou konn yon bagay ankò ki fè m mal, Doudoun? W ap gade anpil jèn ki kite Ayiti, ki fè inivèsite yo, but yo kite Ayiti yo vin Sendomeng. Ou konnen jèn sa yo se kouche yo vin kouche nan kabann yo, kouche leve, kouche leve, kouche leve. Ou imajine w avni konsa ki gaspiye, moun nan fin envesti tout lajan l nan pitit li, fè peye lekòl pou li, fè timoun nan vin al nan inivèsite pou timoun nan gon papye kounye a li te ka travay nan peyi l, yo, peyi an pa bon l voye l Sendomeng. Epi timoun sa vin Sendomeng, ki avni ki gen pou yon jèn nan Sendomeng? Ki avni ou panse ki gen pou yon jèn ayisyen nan Sendomeng? Yon ayisyèn nan Sendomeng? Pa gen avni pou nou. Pa gen avni pou pyès jèn fi, jèn gason nan Sendomeng. Sèl si w se yon moun kòmsi ki viv selon ou menm, ou just di m ap viv, ok, m fè de seri de bagay m konnen malgre ki sosyete a pral jije m, sosyete a pa dakò ke m fè yo, ke sosyete an jije m, li pa jije m, mwen m chwazi fason pou m viv. Men gen de jèn m konnen k ap soufri nan Sendomeng la ki fè inivèsite, ki gen papye yo nan men yo, ki te ka nan yon bèl djòb Ayiti wi. Yo pa ka rete, yo oblije vin la, vin ap soufri, vin ap fè fas kare a yon kabann chak jou avèk 4 mi wi. Yo chita chak jou antre 4 mi, epi yo sou yon kabann. Yo pa ka fè anyen, yo pa ka sòti, yo pa ka monte, yo pa ka desann. E ki travay, èske, admettons ke yo ta bezwen travay nan Sendomeng, kiyès ki pral ba yo travay? Kiyès ki pral ba yo travay nan Sendomeng? A ki papye yo pral travay? Ke Sendomeng pa respekte papye nou menm nou gen Ayiti yo. Yo pa respekte yo. Non, yo pa apwouve yo. Non, pa gen okenn papye ou gen Ayiti, ou rive Sendomeng, w ap travay avèl, yo pa apwouve l. Bon, ok.